Bonjou, bonswa entènèt, non pa m se Sniper Show. Kijan nou fè la? Istwa pa nou an, se istwa nou tout li ye. Lè Taynos ki gen anpil definisyon, nou jwenn kèlke mo ladan l, nou jwenn ajoupa. Gen anpil moun ki vle konn definisyon mo ajoupa. Ajoupa vle di maison des Taïnos. Epi nou jwenn Zemès ki vle di Dieu des Taïnos. Zemès ki sinifi Dieu des Taïnos. Nou jwenn Bitwa ki sinifi prêtre des Taïnos. Nou jwenn Sanba, poète des Taïnos. Nou jwenn Pouse, pwoteje. Pouse vle di pwoteje. Nou jwenn amulèt ki se objet que l'on porte sur soi pour se protéger. Nou jwenn amulet, objet que l'on porte sur soi pour se protéger. Sa vle di nan Taynos yo, nou te jwenn Ajoupa ki sinifi maison des Taïnos, Zemès ki sinifi Dieu des Taïnos, nou jwenn amulèt ki sinifi objet que l'on porte sur soi pour se protéger. Bitwa, prêtre des Taïnos, Arakla, réponse des dieux. Arak ki sinifi réponse des dieux. La, nou pati pou Taynos yo, jan ke m di nou entènèt, nou wè o debi sou latè kisa n te jwenn pou Taynos yo, nou te jwenn Ajoupa, nou te jwenn Ajoupa, nou te jwenn Zemès, nou te jwenn Zemès, nou te jwenn Amulèt, nou te jwenn Bitwa, nou te jwenn Arakla, nou te jwenn Sanba. M ba nou definisyon tout deja. Ajoupa, maison des Taïnos, Zemès, dieu des Taïnos, amulette, objet que l'on porte sur soi pour se protéger. Bitwa, prêtre des Taïnos, Arakla, réponse des dieux, Samba, poète des Taïnos. Bon, la se pou pati Taïnos yo ke n jwenn sou tè a anvan nou ba jwenn nesans avèk Christophe Colomb. Jan m di nou entènèt, anvan nou ba jwenn nesans avèk Christophe Colomb, sa e tout sa ke nou te wè sou tè a anvan. Gen moun ki bezwen konn sa sa vle di ke n te jwenn anpir. Nan anpir yo menm, nou te jwenn plizyè anpir. Nou te jwenn anpir Maya, Enka e Aztèk d'Amerik. Anpir Maya, Enka e Aztèk d'Amerik. Sa pou anpir yo ke n te jwenn. Te gen plizyè anpir. Nou te wè gen anpir Maya, Enka e Aztèk d'Amerik. Sa anvan Kristòf Kolon te pran nesans, se sa ke n te wè sou tè a, avèk Endyen yo ke n te jwenn sou tè a, epi nou te jwenn toujou, jan ke m di nou an, sa e lòt bagay nou te jwenn, jan m sot pale nou an. Bon, kounya ke nou tonbe nan Kristòf Kolon. Kristòf Kolon, gen anpil moun yo tande pale de Kristòf Kolon, men yo pa konn ki nasyonalite Kristòf Kolon, ki sa l fè, ki sa l posede, ki sa l etidye. M vin pale nou la, entènèt, ke si nou bezwen bèl videyo pou fè moun ri, tcheke Sniper Show, Sniper Cool. Bon, Kristòf Kolon, Christophe Colomb est né en 1451. Christophe Colomb te fèt an 1451 a Guénès, an Itali. Guénès, an Itali, se yon vil. Dans une famille pauvre. Sa vle di Christophe Colomb pa t ne nan yon fanmi ki rich, men l te fèt nan yon fanmi ki pòv. Sa jan m di nou an, yo di Christophe Colomb est né en Italie, à Guénès, yon vil an 1451, dans une famille pauvre. Men li a la chance d'étudier. Li ki te gon chans pou l etidye lè matematik an, lastwonomi, lastwonomi e navigasyon. Wè sa Kristòf Kolon te fè kòmsi pou metye l, matematik, lastwonomi, kartografi e la navigasyon. Sa se pou Kristòf Kolon. Bon, m reprann pou nou. Kristòf Kolon è ne Christophe Colomb est né en 1451 à Guénès, en Italie, dans une famille pauvre, mais il a les chances d'étudier les mathématiques, l'astronomie et la navigation. Wè la, jan m ke m di nou an, Christophe Colomb pa t sot nan yon fanmi ki rich. Yo di nan epòk sa, Itali ansanm avèk Japon, yo te yon peyi ki rich avèk Chin. Wè, ban m pran pou nou. À cette époque, l'Italie, le Japon, l'Inde sont des pays riches. Jan m di nou an, epòk sa Itali, Japon te yon peyi ki rich pou jis kounya, men yon peyi rich yo toujou ye. La se pou Christophe Colomb. Départ de Christophe Colomb, départ du Palos. Sa e lè Christophe Colomb t ap vin ann Ayiti. Wè, Christophe Colomb part de Palos en Espagne. Wè, lè Christophe Colomb te sot Palos pou l al ann Espay, Palos sa kèk vil li ye. Men lè l te sot Palos pou l al ann Espay, wè, départ, bon, Christophe Colomb part de Palos en Espagne le 3 août, le 3 août, le 3 août avec trois cavaliers. Jan ke ye, timoun yo ke n etidye l, nou wè sa deja, Christophe Colomb te debake avèk 3 kavalye, ke nou konn sa deja, La Pinta, La Nina e La Santa Maria. Jan ke m di nou an, nou konnen sa l ye deja, entènèt, m ba nou l. Christophe Colomb, gen anpil moun ki tande pale de Christophe Colomb, men yo pa konn sa l ye, ki kote l soti, si l rich, si l pov, entènèt, mwen vin enfòme nou sa l ye deja. Christophe Colomb te yon moun ki pov, li te etidye matematik, navigasyon, epi l te etidye lòt bagay. Christophe Colomb te fèt an 1451 ann Itali. Nan epòk sa, nan epòk sa, Lend, Lachin, Japon, se te yon peyi ki rich. E nou etidye ankò lèzanpir maya anvan Christophe Colomb te vini. Les Incas et les Aztèques d'Amérique. Jan ke m di nou an, pwochèn videyo a, m ap ban nou plis enfòmasyon nan istwa peyi nou an toujou. Entènèt.